bonswa zanmi YouTube mwen yo. Kòman nou ye? Non pa m se Kenzy B Motivation, se zanmi w, se frè w ki la pou ou. Jodi a m vin lakay ou pou m di w onè, respè. Mèsi paske w aksepte m antre, mèsi paske w ban m posibilite pou m antre lakay ou, pou m ka vini pou nou fè yon ti pale, pou nou diskite, pou nou di de twa bagay nou panse ki enpòtan, nou jije ki trè, trè, trè enpòtan, ki gen anpil valè. Jodi a m vin lakay ou avèk yon ide nòmal. Se kisa li ye? Yè se te fèt dè mè, anpil nan nou t ap fete manman nou. Bravo, bravo, bravo pou tout pitit k ap fete manman yo yè. Bravo, bon bagay. M pa gen anyen m ka di nou, yon sèl bagay m ap di nou. Bon bagay. Fete manman w toutotan w kapab. Men, vrè bagay la se kisa l ye? Èske se yon jou sèlman w dwe fete manman w? Èske se yon jou sèlman w dwe onore manman w? Èske se yon jou sèlman w dwe respekte manman w? Èske se yon jou sèlman w dwe met manman w alonè? Se sa kesyon an ye. Ann al pi lwen. Gen pa mal de nou, pandan tout ane a, nou fè manman nou ak dlo nan zye. Aksyon n ap komèt. E sa nou fè l tou. Gen pa mal de nou, pandan tout ane a, nou menm bat manman nou, leve men nou sou manman nou. Nou joure manman nou, se kòmsi n t ap joure yon matlòt parèy nou, matlo parèy nou. Gen nan nou ki prè pou n abandone manman nou pou yon nèg. Gen nan nou ki prè pou abandone manman nou pou yon fanm. Gen nan nou, pou sa nou anvi fè manman nou kanpe an kwa, nou vle prè pou n abandone l. Nou bat li, nou imilye l, nou pa janm ba l valè. Men yè, se te gran fèt ki t ap fèt. Se te gran bagay, grandyoz, bèl bagay. Men ban m di w yon bagay. Yè w t ap gad souri ki te nan vizaj manman w, pa vre kè w kontan. Èske w konnen l t ap bèl si w fè chak jou souri sa yo nan vizaj li? Se pa kòb non pou w depanse pou w met souri nan vizaj manman pa w. Toudabò, se kisa k yon manman? Yon manman se yon moun ki aksepte sakrifye l kò l, tan l, tout bagay pou l mete w sou tè. Yon manman se yon poto mitan ki la. Yon manman se yon moun ki pa konn lè siklòn, lè nèj, lè tranbleman, lè vòlkan, lè tire, lè fènwa pou l sove pitit li. Yon manman se yon moun ki bay nanm ni, kè l, kò l pou yon pitit. Yon manman se nwayo sosyete a. Yon manman se èt ki pi enpòtan ki ka gen sou latè. Yon manman se fòs lè gen feblès. Yon manman se kouraj lè sa vle dekouraje. Yon manman se yon gerizon lè gen yon maladi. Yon manman se yon mouchwa pou seche dlo nan zye. Yon manman se nouriti lè gen yon grangou. Malgre n tande gen tire anba lavil, gade pou w wè anpil nan nou manman nou still leve, l al riske lavi l pou l pot manje ba ou. Li abandone lekòl pou l fè edikasyon w. Li abandone liks tout bagay pou l ka elve w ou menm. Se sa k on manman. Si n ban li tout sa m di w ki sa k on manman an, ou still pako ka konprann enpòtans pa w la, la a se ou menm ki pa konn valè tèt ou. M anvi di w, manman w gen anpil valè, manman w gen anpil bagay ke l merite nan men w. Li te ka fèmen de janm ni l toufe w, li touye w. Li te ka bwè konprime tou pou l jete w. Men l te chwazi, malgre van e mare, malgre doulè, malgre pwoblèm, imilyasyon l pran nan men fanmi l pou l te mete w sou tè. Malgre imilyasyon l pran nan men papa w ki te di l jete l, li te di non, grenn sa a m ap fè l, se pa m li ye. Sa se ou menm. Grenn sa a ou wè l te pran tout desepsyon, nèg abandone l, li redi, l bwote dlo, l travay kay moun, li fè tout vye djòb, tout vye komès pou l ka mete l kanpe jodi a, se ou. Se ou menm jodi a ki gen biwo, se ou menm jodi a ki gran komèsant, se ou menm jodi a ki gran komèsan, se ou menm ki gen moun k ap travay avè w, se ou menm ki se yon gran doktè, enjenyè, avoka, nenpòt sa l ye, gran biznisman, m pa bezwen konn sa l ye. Se ou menm. Men se ou menm tou ki bliye efò manman w. Se ou menm tou ki bliye sakrifis manman w. Se ou menm tou ki bliye tout imilyasyon manman w pran. Ou sèlman chwazi jou dènye dimanch lan pou kouri ap onore l. Gen anpil nan nou m pa t janm konn si n gen manman. Se yè m ap reyalize ke n gen manman. Nan plede poste sou WhatsApp, sou stati, sou Facebook, sou TikTok, sou whatever Instagram. Se yè m konnen anpil nan nou gen manman. Ka imajine qu'est-ce que ça veut dire? Sa vle di ke manman w pa t janm gen valè pou ou, l gen valè sèlman yè. An palan de jodi a, tout bagay fini. Ban m poze w yon kesyon. Èske jodi a si manman w mouri w ap fyè pou w antere l? Èske w ap gen yon fyète pou w di sa se ma mère? Paske w te travay pou sa, w te ba l afeksyon, w te, pandan l sou latè w te pran swen l. E le pire, sa ki di, ki difisil nan listwa la, gen anpil nan nou ki aletranje, n ap fè gwo antèman pou manman nou, n ap depanse yon bann gwo kòb, sèkèy, tèt nèg, gwo kote pou n fè antèman manman nou. Men li mouri mal manje, li mouri nan grangou. Kounye a di m, èske w pa ta pran kòb sa pou te bay manman w valè pandan l te vivan, menm lè w te antere l nenpòt jan? Paske mò a deja mouri deja. Men èske w pa ta renmen fè manman w ale avèk yon kè kontan, avèk yon jwa, pou l di wi, mwen pa regrèt mwen te gen w kòm pitit. Mwen prale avèk fyète. Mwen prale avèk kè kontan paske m te gen yon pitit ki te la mwen. Ou janm poze tèt w kesyon sa a? Ou pran l, li fin babysit ou, li fin fè sèvant ou lè w te ti bebe, kounye a w vle fè l still fè sèvant pitit ou. M pa gen pwoblèm avèk sa paske grann renmen sa. Men an depi de tou, konbyen fwa w janm pran l pou mennen l nan yon ti vakans? Konbyen fwa w janm pran l pou mennen l nan yon mall al shopping yon kote, mennen l al chita nan yon restoran? Konbyen fwa? Jamè. Men epoutan chak semèn ou nan restoran, swa a mennaj ou, swa a madanm ou, swa a fanm w ap koze, swa a fanm w ap distwa avè yo an kachèt. Men jamè manman w. E vwala ke jou fèt dè mè w se moun ki premye anvayi entènèt la. Ou janm gen konsyans? Èske w reyalize ke w vo lapèn pou w ap fè tout grimas sa? Pandan ke manman w pa vo anyen devan zye w? Li sèlman vo l sèlman jou fèt dè mè a. San dout gen nan nou maten an la k pral leve k ap bat manman nou. E yè nou t ap di l bòn fèt. Anvan m ale, m anvi di w yon bagay. Si w te konn ki valè yon manman genyen, ou wè sa w genyen, Bondye ba w lavi ki la toujou a, ou t ap pote l sou do. Si w te konn yon valè manman genyen, sa w gen kounye a la, ou t ap mete l anlè. Si w te konn yon valè manman, si w te konn mizè manman w te pase, si w konn imilyasyon manman w pran pou ou, e lè l t ap akouche, l te prèske pase. Li te prè pou l mouri, men pou w te vivan. Si w konn valè sa yo, jodi a, tounen bak al jwenn manman w. Al kòmanse onore l depi jodi a jiskaske lòt ane a rive menm lè fèt demen an. Al kòmanse bay manman w valè, al trete manman w byen paske se sèl byen w genyen, se sèl bagay ou genyen ki pa janm abandone w. Yon fanm ap kite w men li pa ka kite w vrèman. Manman w p ap janm kite w. Paske l konn sa k rele doulè. Paske dèfwa ou konnen lè w konn ap, lè w gen pwoblèm manman w konn genyen l tou wi. Ou konn nan yon sitiyasyon, ou konn malad manman w santi doulè a wi. Se sa k yon manman wi. Yon manman se yon èt ki la pou ou jis nan dènye jou tonbo l wi. E gen manman w ale, li still vin pale avè w pou moun ki kwè yo pou l pa kite w nan soufrans lan wi. Se sa k yon manman wi. Konbyen fwa mò sa ap kriye lè l wè w ap soufri. Men malgre sa ou imilye l, ou pa konn valè l. M anvi di w jodi a, manman w se sèl èt ki p ap janm kite w. Ke w rich, ke w pòv, ke w konn li, ke w pa konn li. Mwen vle apati jodi a pou fè menm jan avè m. Reflechi pou konn valè manman w. E ou menm ki pa gen manman, mwen di w kouraj. M si e sèten, si pa w la te la jodi a, si w pa, ou t ap mal viv avè l, aprè w fin gade videyo sa, w ta pral tounen bak pou l t al mande l eskiz. Men malerezman, l gentan ale. Bon kouraj. Men ou menm ki gen chans lavi ba ou pa w la la toujou, fè kè l kontan chak jou. Se sa m t anvi di w. Se te zanmi pa w, Kenzy B Motivation. Randevou pou yon lòt videyo ankò. Mwen renmen w anpil. San ou, m pa konn sa m t ap fè. Mèsi pou èd ou, pou sipò ou, pou lanmou w pou nou.